Bonjou tout moun, byenvini sou chanèl la. M swete ba nou enfòmasyon an jan l ye a, jan nou wè l la. Paske la se yon tweet ki apèn tonbe de anbasad US Ayiti. Yo poze kesyon, yo di w ke si tankou trètman fòmilè I-134 a pran plis de tan, kisa w dwe fè, èske w dwe soumèt yon lòt fòmilè? Men ki repons yo bay. Yo di w konsa ke ou ka siveye eta fòmilè I-134 a nan kont anliy ou uscis oubyen verifye eta resan nan Case Status Online. Note ke uscis pa pral ba w lòt enfòmasyon pa plis ke sa w wè a. Yo di w konsa, pa soumèt yon nouvo fòmilè I-134 a si w soumèt yon nouvo fòmilè avèk menm non moun ke w te soumèt pou li deja a, sa vle di w ap duplicate plizyè fòmilè, yo di w konsa ke sa ap antrene yon trètman pli difisil de dosye w la, l kapab antrene de reta siplemantè, ok. Yo di w konsa ke sa pa pral antrene yon akselerasyon rapid, men sof ke l ap antrene de reta siplemantè. Vwala, mezanmi, m ba nou jan l ye a, brut, a leta brut, jan m twouve l la, mentnan, toutswit, toutswit.